Bonjou, bonswa lemond. Kòman nou ye? Si desizyon yo pa chanje, eleksyon Lèzetazini ka yon gagòt total kapital. Pa gen zafè anile eleksyon Lèzetazini. Donald Trump pa asèpte vòt korespondans yo. Joe Biden asèpte vòt korespondans yo. Jodi a, si Donald Trump pa finansye lapòs pou eleksyon yo ka fèt nòmal, ka gen gwo pwoblèm. Michelle Obama atake Prezidan Donald Trump. Si w pa t ko abòne avèk chanèl YouTube la, fè sa kounye a, pataje e pa bliye kite yon like pou nou. E san ou menm, nou pa kapab avanse. Premye jou konvansyon an, demokrat yo, yo fè l diferan akoz de madichon oubyen kapab di w espèdisyon kovid 19 la. Michelle Obama di genyen 150 mil moun ki mouri Lèzetazini. Prezidan Donald Trump fè silans, li pa moutre pèp la kòman pou yo kapab pwoteje tèt yo. Michelle Obama di Trump enkapab pou l dirije peyi a ankò, men Prezidan Donald Trump pa t fèmen bouch li, li di, Atansyon Madanm Michelle Obama, ou an reta, nan jou k ap vini la yo, mwen pral bay yon pi gwo nòt tout sa k ap pase nan peyi a. Nan moman n ap pale la a, pa gen moun ki konnen kòman pati repibliken an pral dewoule. Trump di li menm, menm si li pa pale, men li konn tout sa k ap pase nan peyi Lèzetazini. E Trump di li kontan anpil, li wè anpil moun ap mache avèk Joe Biden, men nan dènye jou a, tout moun ap wè kiyès k ap genyen eleksyon sila. Men pa bliye, eleksyon Lèzetazini se yon egzanp dan lemond antye. Men si tout fwa bagay yo pa chanje, bon, ka gen yon gè ant Prezidan Donald Trump e Joe Biden. Men pa bliye tou, Hillary Clinton te gen ap avanse lè l te anfas Prezidan Donald Trump. Men pa bliye Lèzetazini se gwo elektè ki konte, ou ka gen majorite vòt, men si tout fwa ou pa gen majorite elektè yo, ou pap pote laviktwa. Michelle Obama di li gen anpil espwa paske tout pèp ameriken an pral mete tèt yo ansanm pou yo voye Prezidan Donald Trump ale, e li pa t fèmen bouch li, li di li fyè paske li se nwa e lè l te nan Palè Nasyonal, donk pèp nwa yo pa t mouri konsa, se Prezidan Donald Trump ki pa vle wè nwa menm. E men pa bliye tou, men èske w te konnen majorite gwo prizon ki nan peyi Lèzetazini se prive yo ye? Joe Biden di l ap elimine tout dekrè sa yo nèt e li pral kreye djòb. Diskou Michelle Obama fini avèk Prezidan Donald Trump. Biden di li menm, si pèp ameriken an pa met tèt ansanm pou yo dechouke mesye sa yo ki rele Prezidan Donald Trump, ebyen, peyi a an danje, an danje, de jou an jou, nou wè pati demokrat la se moute l ap moute, men nou konnen kòman peyi a ye, ou gen dwa wè l ap moute e nan dènye jou a se Trump ki pote laviktwa. Men pa gen moun ki konnen, men n ap swiv e n ap pote enfòmasyon, men ou menm k ap gade videyo sa, si w pa t ko abòne avèk chanèl YouTube la, fè sa kounye a, e san ou menm nou pa kapab avanse. E Michelle Obama di li menm, l ap mache avèk Joe Biden 100% pou yo kapab pote laviktwa. Men tou, èske w konnen tou Lèzetazini, kounye a la, e vòt yo pral fèt atravè de lapòs, e Prezidan Donald Trump pa asèpte vòt la, e Joe Biden asèpte, e si tout fwa sa ta rive fèt, ka gen yon gwo pwoblèm paske akoz de maladi a, moun yo p ap pran lari pou yo al vote. Sa lakoz tou, si tout fwa eleksyon an ta anile, li ap bon anpil pou Prezidan Donald Trump e sa pap janm fèt. E Trump reponn li di, peyi Lèzetazini pap fè bak ankò nan epòk e Prezidan Obama te sou pouvwa a, se yon gagòt total kapital ki te genyen. Men pa bliye Trump se yon nèg ki pa renmen nwa e l pa renmen imigran e Joe Biden toujou ap fè gwo diskou li di li menm plan sa l gen pou Lèzetazini an e se lè l fin eli tout moun pral wè tout nwa pap gen zafè nwa pap gen zafè moun blan tout moun se egal ego tout moun ye. Michelle Obama di li menm, menm si l konnen e Prezidan Donald Trump atake l anpil la paske li nwa, men li fyè de tèt li paske li konnen pèp ameriken an ap mache ansanm avèk pati demokrat la. E Joe Biden di li pa t janm panse nan lavi l si t ap gen kèk grenn repibliken ki t ap met tèt ansanm avèk li pou yo kapab dechouke mesye sa ki rele Prezidan Donald Trump a la dènyè minit, tout moun ap swiv e tout moun pral wè kòman eleksyon sa pral dewoule nan peyi Lèzetazini paske Trump di li menm, pa bliye konvansyon an ap fini jodi a menm, se pati repibliken an ki pral dewoule. Donk, non pa m se Joam Valbrun, si w pa t ko abòne, fè sa kounye a. N ap rankontre ankò si Dye voulan. Babay tout moun, mwen renmen nou dan le non de Jezi. Tchaw tchaw.